Byenvini sou chanèl Wilner Ceglus lan, se toujou avèk anpil plèzi pou ke nou ka pote nouvèl videyo pou ou sou chanèl lan. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman ke ou kab anpeche moun pou l pa pirate kont Instagram ou. Menm jan ke ou kab anpeche moun pirate WhatsApp ou, kont Facebook ou, ebyen Instagram ou kab anpeche moun pou yo pa pirate Instagram ou. Paske li trè fasil depi moun nan gen aksè avèk telefòn ou, li kapab pirate Instagram ou, Facebook ou e WhatsApp ou. Nou fè videyo deja kote nou montre kòman ou kapab anpeche moun pirate WhatsApp ou e Facebook ou. Si w poko gade videyo sa yo, nou konseye w al gade yo pou ke yo kab anpeche moun pirate WhatsApp ou, Facebook ou. Paske depi moun nan gen aksè avèk telefòn ou, depi l konn pirate, se trè fasil pou ke l kab pirate WhatsApp ou, Facebook ou, Instagram ou. Men byen avan ke nou kontinye avèk videyo a, n ap mande w yon sèvis. Abòne avèk chanèl la, si toutfwa ou potko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou YouTube kapab notifye w a chak fwa ke nou mete yon videyo sou chanèl la. E ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou di w yon gran mèsi paske ou abòne a chanèl la, ou gade videyo yo, ou mete yon like pou nou e ou ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay la e ou fè kè nou kontan anpil. Pou ke nou kab anpeche moun pirate kont Instagram nou, nòmalman n ap monte sou Instagram. Lè nou fin monte sou Instagram, nou prale anba kote nou gen foto pwofil nou. N ap klike sou li. E answit nou prale anlè kote nou wè 3 ba, nou klike sou li. E answit nou prale anba kote di paramèt. E answit nou prale klike. Lè nou fin klike sou paramèt, nou prale kote ki di sekirite. E answit nou prale kote ki di otantifikasyon a 2 faktè. Ok. La l di otantifikasyon a 2 faktè, renforcer la sécurité de votre compte. Yon fwa ke ou fin fè sa, moun nan pa kapab, kèlkeswa moun nan, li pa kapab pirate kont Instagram. Nou prale klike kote ki di demare. La n ap pran sa anba a, paske sa premye a fò ou gen aplikasyon pou fè l, men sa anba a san aplikasyon. Kote l di nous enverrons un code au numéro de téléphone que vous choisissez. Y ap voye yon kòd ba nou, n ap klike kote tèks la, n ap klike la. La san dout, yo deja voye yon nimewo, yon kòd ban mwen sou nimewo telefòn mwen. Ou menm, lè w ap fè sa, y ap voye yon kòd ba ou sou nimewo telefòn ou. Mwen pral pran kòd la pou ke mwen kapab mete. Ok. Mwen pral pran kòd la. Ok, se koulye a kòd la vin jwenn mwen. Se koulye a kòd la vini. Se 730 8 94. Nou pral rantre l. Nou pral rantre li la. Apre sa, m ap klike kote ki di suivant. N ap pran ti pasyans. Suivant. La di, l'authentification à deux facteurs est activée. La mwen aktive l. Mwen aktive l. Wadèvè moun nan, li pa kapab pirate kont Instagram mwen. Menm si telefòn mwen fè anpil tan nan men l, avèk sa ke m fin fè a la, li enposib pou ke l kapab pirate kont Instagram mwen. N ap klike nan tèmine. Ke n kap tèmine. La, yo voye plizyè nimewo ban mwen. Poukisa yo voye nimewo sa yo? Nimewo sa se kòd de rekiperasyon. An ka ou mwen ta pèdi telefòn mwen, paske se pa sèl sou telefòn nan ke m kapab rantre sou kont Instagram mwen, m ka rantre sou laptop mwen, konpitè mwen. An ka ou telefòn mwen ta pèdi, ebyen, mwen pap gen fason pou yo voye nimewo ban mwen. Ebyen, m ap pran yonn nan nimewo sa yo la. Yo voye la ban mwen, 2, 4, 5 nimewo. Ok, m ap pran yonn nan nimewo sa yo la, pou ke mwen kapab rantre, ebyen, sou kont Instagram mwen. Ok, m ap pran yonn nan nimewo sa yo pou ke m kab rantre sou kont Instagram mwen, an ka ou telefòn mwen pa ta egziste ankò, telefòn mwen ta gate, ebyen, avèk nimewo sa yo, m kapab rantre sou kont Instagram mwen, sou laptop, sou konpitè, byen fasil. Se ti videyo sa ke nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, pataje l avèk tout moun ke ou gen sou kontak ou. Menm si w te deja konnen kòman pou anpeche moun pirate kont Instagram ou, ebyen ou ka pataje l avèk yon moun ki pa t konnen pou ke yo kapab benefisye enfòmasyon sa. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.